Nan somè emisyon pou jounen jodi a, nou te pale de dyaspora, la diaspora haïtienne, ki li menm sou tout kèlkeswa fòm nan, li ede diferan sektè nan peyi a. Ke se nan vi politik, nan vi ekonomik, evidaman dyaspora trè fò nan ede nan vi ekonomik peyi a. Fwa sa, gen des Haïtiens de la diaspora ki gon pwofesyon nan men yo ki ap ede, eben, frè yo, konfrè yo, ki yo menm gen menm pwofesyon sa, men ki yo menm an Ayiti. Se les policiers haïtiens. Jodi a nou gen plezi ansanm avèk nou, youn nan reprezantan platfòm polisye dyaspora, se yon zanmi emisyon dayè, se notre ami Lamy. Lamy, bonsoir, bienvenue à Télé Image. Bonswa e Valerio e nou salye tout zanmi oditè e Télé Image e ki oubyen chanèl la tou e ki sou YouTube lan e nou salye e fan yo ki ap swiv emisyon sa petèt sou Facebook nan lè ke yo ap swiv li. Nou salye tout moun e ki ap viv nan dyaspora, pi spesyalman tout sa yo ki ap viv an Ayiti, malgre nou konnen gen dwa gen pwoblèm megabayt la, men depi yo di se Ayiti, m panse ke y ap fè yon ti zoom kanmenm. Definitivman. Sitou ke ou reprezante yon òganizasyon ki rele Platfòm Polisye Dyaspora. Nou pral pale de platfòm sa. E nou swete ke gen moun an Ayiti k ap gade, ou sot pale jisteman de megabayt la, si yo gen sinyal mezanmi, branche. E polisye, polisyè yo ki an Ayiti tou, m ta swete ke yo menm tou yo branche ap gade. Antouka, pou nou menm ki nan dyaspora atravè lemond, jodi a nou pral fè konesans avèk òganizasyon sa, platfòm sa, ki pa sèlman nan New York, men ki atravè lemond tou, nan diferan kontinan, ki rele Platfòm Polisye Dyaspora. Lamy, prezante nou platfòm sa, prezante nou òganizasyon an. Kisa ki Platfòm Polisye Dyaspora? Platfòm Polisye Dyaspora ki se PPD e ke nou rele nan bon lang kreyòl nou an, li se yon òganizasyon ki pral nòmalman pran nesans avèk batay pou sendika lapolis lan ki se SPNH 17. E nou konnen ki gwo vag mobilizasyon ki te genyen dèyè mouvman sa a, dou nou menm ki nan dyaspora a, e nou te twouve ke nou konsène de sa, paske nou se premye kategori moun ki pa fè pati entegrant kò a, men ki te pase ladann, ki konprann ki doulè ke polisye yo, yo menm ke yo ap, de sa ke yo ap pale a. E ki te pèmèt ke nou menm nou te anbrase sa, e ki pral ban nou yon manifestasyon oubyen yon sit-in, jan ke nou ka di l lan, e 29 fevriye ke nou pral òganize, se te nan devan Nasyonzini ke nou pral òganize l, ki pa t difisil pou nou te mobilize polisye yo, paske chak polisye ki fè pati de yon pwomosyon, li nan yon gwoup WhatsApp. Sa vle di ke chak pwomosyon lapolis lan gen yon gwoup WhatsApp ke kote ke polisye yo regwoupe yo. Pa egzanp, mwen menm mwen se disetyèm pwomosyon, mwen menm mwen nan gwoup disetyèm pwomosyon ki sou WhatsApp. Donk pral gen yon potorik gason ki pral rele Dorléan Césignor, ki li menm ki pral pran inisyativ, ki te pran tout inisyativ pou te regwoupe, ki pral debouche sou platfòm polisye dyaspora. E se misye ki ta pral mobilize tout gwoup ki te genyen, tout gwoup ki genyen nan sou WhatsApp yo, e nou pral fasilite nou fè yon sentèz aprè sitting ke nou te fè 29 fevriye a. E aprè sa nou di nòmalman nou pa ka rete konsa, il fo ke nou regwoupe nou, gen anpil bagay ke nou kapab fè ansanm. Nou pral regwoupe nou, e lè nou regwoupe nou, kategorikman nou vin mete sou pye yon komite, e komite sa a ki gen pou tach e reponn avèk revandikasyon, non sèlman, oubyen m pa di revandikasyon, men bezwen asiste polisye nou gen an Ayiti yo, e asiste polisye ke nou gen an Ayiti yo nan bezwen ke nou konnen ke yo genyen. Pa egzanp, nou pa san savwa ke yon polisye gen dwa tonbe anba bal ke paran l pa kapab ede l. Sa vle di lapolis, leta pa ede polisye a, men nou menm nou kolekte antre nou menm pou nou asiste li. Yon polisye gen dwa pran bal, li lopital, oke, li lopital, e pa gen mwayen pou li menm, e se nou menm ki ede fè sa. Pi devan m ap montre w ke tou, nan aktivite ke nou ap mennen pou nou asiste polis yo tou, nou trè pridan paske nou gen de moun an Ayiti ki monte de rezo pou pran kòb nan men anpil konpatriyòt nou ki bò isi sou de bagay montaj ki pa egziste. Dou nou menm antanke polisye, yo eseye sou nou, yo pa pase paske nou fè mare plizyè ladan yo. Nou demantle yon rezo an Ayiti sou sa. E si w pèmèt mwen, Valerio, m kapab prezante w komite platfòm nan, e trè, trè brèf, si w pèmèt mwen. Wi, sètènman, n avèk komite an. Se Junior Dorléan. Nou genyen responsab kominikasyon ki se Denis Dorvilus, kòdonatè adjwen Auguste Jean Junior, Augustin Jean Junior, responsab kominikasyon nou ki se Michel Charlot, sekretè Joran Charles, sekretè adjwen Ralph Pierre, manm Reginald, manm Bijou Georges, manm Luckner, manm nou genyen ankò e responsab e adjwen se Jerry Delon, li menm li se responsab finans, e premye responsab finans lan se Judette Baptiste, Patrick pòtpawòl adjwen, avèk mwen menm ki se pòtpawòl prensipal Platfòm Polisye Dyaspora ki egziste, ki egziste nan, jan w sot di l nan entwodiksyon an, nan plizyè kote gen polisye ayisyen yo menm ke yo ap viv atravè lemonn. Trè byen, Lamy. La mentnan, èske, pou moun k ap gade yo, ann santre kesyon an pi byen, ou menm k ap pale la, ou se yon ansyen polisye, e lòt moun ki fè pati de òganizasyon sa a, yo se dè ansyen polisye de la Police Nationale d'Haïti, se sa? Efektivman, e nou se, m kwè ke Valerio se jounalis, menm si li pa lan Tele Imaj, menm si l pran karyè, l ap toujou rete, menm si li pran retrèt li, l ap toujou rete jounalis. D'où nou menm, nou se de polisye, men ki pa aktif aktyèlman, ki retwouve yo andeyò peyi an. Petèt ke nou chak nou deyò pou yon koz byen detèmine, pou yon sikonstans byen detèmine ki fè nou kite peyi nou. Men sa k sèten, te genyen yon lye nan peyi Dayiti ki te rele Akademi de Polis, e la ki te pèmèt ke nou tise yon lyen, e nenpòt ki kote ke nou ye, avèk menm fòmasyon ke nou pran jodi an, kote ke popilasyon ayisyèn nan, pa rapò avèk mepri ke Leta ayisyen genyen pou Lapolis Nasyonal Dayiti, yo vrèman sanse pa kwè lan Polis Nasyonal lan. Men kite nou pwofite platfòm sa a pou nou di yo ke nou resevwa yon fòmasyon nan Akademi de Polis, ke nou kapab fè lapolis nan kèlkeswa peyi ke nou twouve nou atravè mond lan, paske lapolis c'est une science, il y a ce qu'on appelle science policière, e nou, nou gen chans pou nou te genyen tout premye prensip de baz de Robert Peel, e nou, nou se de polisye kòm de polisye ki fè pati de NYPD, nou se de polisye konsekan, menm jan yo pase nan akademi, nou pase nan akademi, nou se de pwofesyonèl osi. Trè byen, mèsi pou presizyon sa. Donk nou se, nou toujou de polisye, metye a nou toujou genyen l, sèl bagay nou a leksteryè di peyi, donk nou pa fè pati de la PNH. Mentnan, cheval de batay nou se sendika pou lapolis. Sendika pou lapolis anndan peyi a, evidaman, n ap pale de Ayiti. Èske jounen jodi a ou vin avèk yon sijè daktyalite, jounen jodi a ou konn aktyalite zafè sendika sa a, se yon bagay ekstrèmeman difisil, nou wè ke jiska prezan gen dè zefò k ap fèt, e gen anpil, gen anpil pawòl wi nan kesyon sa a. Nou panse ke n ap abouti a sa, nou menm nou la pou n sipòte. Èske gon sendika? Nou di ke nou la pou n sipòte sendika a, men èske l egziste finalman sendika sa a? E kite m di w ke PPD nou pa la pou nou sipòte sendika. E ki di donk ke sendika, PPD, PPD pa ranplase, pa ka ranplase sendika, nou pa ka jwe wòl sendika, e sendika pa ka jwe wòl nou tou e l pa ka ranplase nou. E toujours est-il ke nou plis wè nan PPD yon polis pou SPNH la. Lè nou di yon polis, paske nou menm, nou plis la pou nou gade kòman SPNH la li menm, ke li ap pote revandikasyon polisye yo. E si ke li pa pote l byen, nou menm nou gen pou n atire atansyon l sou dè fè sayan, sou dè vyolasyon flagrant de dwa polisye yo, d'où nou dwe, nou ka mande SPNH la poukisa w pa fè yon entèvansyon nan liy sa a. Paske poukisa nou vle jwe wòl sa a olye ke de pote kole, n ap toujou pote kole avèk yo, men olye ke, jan w di l, jan w ta kòmsi nou youn ap sipòte lòt, se pa nan sans sipòte lòt kote ke nou sou menm, n ap mache sou menm chimen, non, se fòse SPNH la mache sou chimen an, nou menm nou dèyè SPNH la, li menm li mèt mache sou chimen an. Poukisa mwen di w sa? Se paske nou konnen ann Ayiti, kisa ki genyen ann Ayiti a, se ki a trè avèk yon batay kont lakoripsyon ki gen ann Ayiti. Tout jenn gason ki ta vle soti tèt yo, tout jenn fanm ki ta vle soti tèt yo, toujou gen yon ekip de moun ki pou al polye moun sa yo. Ki di donk nou menm, se sa k fè n ap veye pou SPNH la, sou SPNH la. E sa ke nou di a la, li tèlman, sa m kwè se yon sijè daktyalite ke l ye, e jodi a ki mete SPNH nan yon pozisyon de feblès, e kote ke ou pral rann ou kont ke ki batay ki ap fèt pou SPNH la pa egziste. Jis pou m jis fè yon zoom sou mande èske SPNH la li egziste reyèlman. Gen anpil batay ki mennen pou SPNH la pa egziste, e notamman se yon batay ki mennen anndan direksyon jeneral lapolis, oke, anndan direksyon jeneral lapolis, paske Valerio, e kote ke gon arete ki pral soti, minis finans lan pral siyen yon arete avèk premye minis lan ki rekonèt SPNH lan. Ministè afè sosyal pral bay yon sètifika ki di ke SPNH 17 li egziste. D'où ou pral tande par la suite yon pòt pawòl lapolis lan ki pral pale, ki pral di yo menm andedan lapolis nasyonal la, kesyon SPNH la, kesyon sendika se yon bagay de, se yon bagay pour le futur. Ok? E sa pa rete la, Valerio. Lòske yo di se pour le futur lan, yo poze des actions ki montre ke kote ke y ap bòykote sendika lapolis lan. Ou pral wè ki kisa yo pral fè, yo pral vin avèk yon kesyon ki rele SBE anndan lapolis lan, ki se sèvis byennèt polisye, ki pa t janm egziste ditou, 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 ditou. Étant donné à quelque chose le malheur est bon, ki di donk ke yo pwofite de revandikasyon lapolis lan pou yo detounen moun yo, pou yo detounen polisye yo, mete yon sèvis byennèt pou polisye. E aprè sa, kisa ke yo pral fè? Yo pral ba polisye yo yon prè nan ona. E aprè prè nan ona a, kisa ke yo pral fè ankò? Yo pral rantre nan yon ribrik ogmante 5000 goud sou ti kat polisye yo ki te 5000 goud, yo pase l a 10 000 goud. Jis se jis m ap enimere ki kantite batay ki ap fèt pou yo demantle sendika. E paralèlman, yo pral mande yon lòt gwoup polisye ki anndan lapolis la pou yo fè sa yo rele yon asosyasyon dè polisye ayisyen, toujou pou yo bòykote lapolis la. E pandan polisye yo ap mennen revandikasyon yo, kisa ki pral pase? Ou pral wè ke gon vag pèsekisyon ki pral fèt anndan lapolis lan, e ou pral wè ke gen de moun ke yo pral endekse, byen detèmine pou yo pèsekite. Pa egzanp, moman ke m ap pale avè w la, tout polisye ki fè pati sendika lapolis lan, yo tout yo transfere yo. Ok? Yo voye yo, e transfere a, e Valerio, se pa de nèg ki t ap travay nan komisarya de Pòtoprens, yo voye nan komisarya de Petyonvil, oubyen de Dèlma yo voye e Kwadèboukè, se de nèg ki te nan komisarya Pòtoprens ke y ap transfere jis Lèzanglè. Se de nèg ki te Pòtoprens y ap transfere jis Wanament. Sa vle di se pou mete yo nan yon sitiyasyon de, yon sitiyasyon pou yo lèse. E paralèlman ankò Valerio, lis la li long. Direksyon jeneral enfiltre anndan sendika a, kote ke l ap ba de polisye de privilèj avèk fich gaz, l ap ba de privilèj, l ap fè kado moto, ok, e l ap bay polisye yo machin, ok, jis pou yo kapab demantle sendika, e sesi ki vin rete a yon pwen, ou vin wè ke pou sendika lapolis lan, li vin rive yon moman ke li vin afebli, d'où m kwè ke ou konnen tout sa ki ap pase otou de sendika, paske ou se youn nan jounalis ke nou genyen bò isit, ki vrèman fasilite nou gon zye avèk dè enfòmasyon ke nou ka fè konfyans, petèt dèfwa lè n ap gade l sou rezo sosyal yo kòm entòks, yon kote pou n vin nòmalman vin verifye li se sou Tele Imaj. Mwen kwè ke ou enfòme, ou enfòme, ou konnen ki difikilte SPNH la, egzakteman kòdonatris e sendika a, ak ki pèsekisyon ke yo ap fè fas. Nou byen okouran, byen enbi, e mèsi paske ou menm w ap pote an detay la, ou sot pote vrèman yon panopli de pwoblematik ke nou genyen anndan sendika a. Se ki ve di, e m retounen a kesyon m nan, sendika a, finalman, li pa ofisyèlman egziste. Men anvan n vin nan sendika a, jis yon moman. Anvan n vin nan sendika a. Si w pèmèt mwen, sendika li bèl e byen egziste. Paske jodi an, le sendika se yon pèsòn moral. E sesi jodi an, menm si moun.